N ap di bonswa a tout sipè branche nou yo. Se avèk anpil tristès, anpil lapenn nan kè ke nou retwouve w jodi a ak yon lòt videyo. Kote nou pral moutre w tout sòs de maltretans Dominiken ap fè Ayisyen sibi nan depòtasyon masif ke y ap fè. Tretman yo pa ta dwe bay bèt, se li y ap bay yon être humain. M ap mande èske dominiken sa yo pa gen kè? Èske yo pa moun? Èske se paske yo wouj nou menm nou nwa ki fè y ap regle yon dosye rasis, m te ka di? Kote ke nou wè yo pran Ayisyen yo pou bèt. E menm dirijan ayisyen an rete bouch be. Yo pa janm di yon mo fas a sitiyasyon doulourez sa ke Ayisyen ap sibi anba men Dominiken. N ap mande pou pataje videyo sa tout kote, afin ke tout moun ka wè l, yo va kriye jistis pou Ayisyen. N ap kite w tande kijan yo pran yon mesye avèk yon ti pitit nan yon kout videyo. Nèg imigrasyon pran m la ak kout pitit mwen, men, wè li, men, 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 men. Wi, se konsa, yo anpile yo nan yon kanntè, mezanmi. Bagay menm bèt, menm yon kochon, mwen konn kochon pa ekspoze nan solèy. Menm bèt, yo pa ta dwe mete yo konsa nan yon konntenè, ekspoze yo nan yon solèy. E alevwa nan machin nan gen yon timoun. Otorite nou yo, kisa nou vo? N ap manje lajan Leta. N ap manje lajan ti pèp la pou granmesi. Tandiske la a depa Ayisyen ap sibi maltretans sa yo, nou fèmen bouch nou, nou pa janm di yon mo. Kisa nou vo? Vo mye nou demisyone, kite peyi a san moun k ap dirije l. Lè sa a, tout moun a konnen yo nan yon jeng. Y a fè l chacun pour soi. Paske si nou menm ki dirijan, nou pa ka defann pèp la, kiyès k ap defann li? E pou n di kiyès k ap defann li, tandiske n ap woule gwo machin blende, gaz Leta a nan mouda nou, n ap manje lajan Leta, n ap manje ofrèd Leta, vwayaje ofrèd Leta, nou pa ofri anyen, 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 anyen. E n ap di bravo ak jèn sa yo ki pran inisyativ sa tou, pou bloke fwontyè la jiska nouvo zòd. Wi, se konsa. E tankou jan pwovèb lan di l, yo anpeche nou manje, n ap anpeche yo fè sa yo konnen yo konnen an tou. Paske Ayisyen se youn nan gran kliyantèl dominiken. Machandiz yo p ap rantre. Bloke fwontyè a jiska nouvo zòd pou machandiz yo pa rantre. Paske nou pa gen moun ki pou defann nou oprè de Nasyonzini anfas dominiken sa yo. Anfas dirijan rasis dominiken sa yo. Anfas moun sa yo ki panse yo plis moun ke Ayisyen. Tandiske yo pa analize, yo gen de pye, Ayisyen an gen de pye, yo gen bouch, Ayisyen an gen, yo ka panse, Ayisyen an ka panse tou. Men se sitiyasyon peyi an, kote dirijan yo entwodui gang nan peyi an, ki fè ke si w wè Ayisyen desann Sendomeng pou l al pran imilyasyon, sa ka pase konsa. Men Ayisyen pa t ap janm desann figi l si dirijan yo te kreye anplwa lakay pou jèn gason te jwenn travay, pou yo te travay. N ap di w kontinye pataje videyo a tout kote w tout kote w pase. Konsa.